Salut à vous chers internautes, nou pral prezante ou Marc Alain Boucicaut. Kòm anpil moun konnen li deja, Marc Alain Boucicaut se fondatè Banj, men tou li patisipe nan plizyè lòt pwojè. Li se kofondatè de Eco Haïti e li se youn nan inisyatè Elan Ayiti. Li responsab patenarya Haiti Tech Summit, youn nan pi gwo somè teknoloji ki fèt ann Ayiti. Apre li te fin pran yon lisans ann ekonomi kantitativ nan CTPE a, li te vin jwenn yon bous Fulbright an me 2013. Li te vole pou Lèzetazini, kote li t al fè metriz nan politik ekonomik ak finansye nan American University. Li te fè eksperyans nan BID avèk Bank Mondyal. Apre sa, li te deside rantre nan peyi l pou li kapab vin fonde yon antrepriz. E se la tou, Marc-Alain te vin fonde Banj a 30 an. Banj se yon bwat ki akonpanye jèn antreprenè yo nan kreyasyon antrepriz inovant. Li ofri yo yon espas sekirize e konvivyal e li ba yo aksè a outi e anpil lòt avantaj ankò. Mesye dam se la nap mete yon bout avèk ribrik sa, pa bliye ret fokis. Pandan epòk pandemi an, pou konbat strès, nou te kapab wè Marc-Alain k ap poste ti videyo sou TikTok e sa te fè anpil moun ri.